Cheri, m sot byen la, m pral plen w. M pral plen m, pa gen pwoblèm non, men m grangou. Anvan w plen m nan, ban m yon bagay pou m manje. M grangou. Ou pa di m sa, bebe. M grangou. Ah, bebe. Ban m rele kòk letan, kòk la. Ok. Yo, kòk letan. Sa k ap fèt la, brother? Tande, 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 tande. Rann mwen sèvis, man. Monchè, m avèk bebe a lakay la la menm. Ok? Bebe m nan, yeah, li grangou man. Degaje w achte nenpòt bagay pou mwen pou bebe a man. Silvouplè, brother. Oh, ok. W avèk bebe a lakay w la, bebe a grangou? Wi, achte yon bagay pou bebe a, silvouplè. Enben ok, brother. Mèsi, man. Wi, m ap ba w kòb la lè w vini. Enben ok, kòk. Enben ok, misyè Newton, pa gen pwoblèm. Ok, ok, patwon, ya. Monchè, bon patwon ki vin avè l. Mwen fin travay pou kont ou. Ah monchè, ou wè nèg sa m pa ka. Men patwon an vini papa, m ap di l w ale wi. Non monchè, di patwon se yon bagay m ap regle, m pa ka regle kanmenm. M pral pou mesye dam yo vin m ap fè w mal jwèt, tande. Ok, pa gen pwoblèm. Kiyès sa? Kòk. Oh, kòk! Kòk. Mesye Jotay. Yes, sir. Patwon, sa k ap fèt la? Brother, mèsi, man. Mesye Jotay! Brother, ou sove lavi m. Monchè, m soti lwen pou m jwenn bagay sa yo, wi, frè m. M soti lwen, baz. E paske se patnè m yo fè m renmen sèvis la. Mèsi, man. Ou te di w t ap ban m kòb la, wi. Sa w fè m la, kòk? Kisa m fè w, patwon? Kèk tan misye, apa w pote bibon pou mwen menn, ak tout lèt prepare? Men, kisa w te di m patwon? Ou di m konsa pote manje pou bebe a patwon. Apa w pote yon jèbè ban mwen menn? Oh, patwon, jèbè a ka manje bebe l ye? A monchè kòk, gade, misye pote lèt tou, gade. Sa misye fè m la menn? A monchè, ou pa ka avanse menn. Sa w te di m patwon? Ou di m konsa pou m achte manje pou m pot pou bebe a pou ou. Men bebe wi. Oh, patwon, gwosè jenn fanm sa ki bebe a?